amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pral montre w kòman mwen prepare siga de chou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Mwen di nou yon gran mèsi pou sa, m renmen nou anpil. Ann pase nan videyo a san pèdi tan. Pou m prepare siga de chou a, mwen bezwen vyann. W ap kapab itilize nenpòt ki vyann ou vle, ok? Mwen menm mwen itilize vyann poul. Mwen prepare vyann poul la, m pa bouyi l. Nòmalman mwen mete diri tranpe pou inèdtan. Epi mwen mete, mwen koupe zonyon, ou kapab ajoute tomat tou, mwen koupe pwavron, mwen koupe, mwen kraze lay, mwen mete lwil, ti lwil doliv, epi konnen vyann nan te deja gen asid, mwen pa ajoute asid ankò. Pou chou a li menm, kisa mwen fè pou li? Chou a, ou kapab bouyi chou a. Lè w wè chou a kòmanse chanje koulè, ou mete l atè, ou kouvri l. Ok? Ou kouvri chou a jistan dlo a frèt ladan l pou w retire l. Ok? Se konsa mwen fè chou m nan. Oubyen tou, ou kapab mete chou a nan frijidè, ok? Ou fè l fè 3 jou nan frijidè, paske se nan lè, nan kantite tan sa a, m panse l ap bon, l ap vin nòmal pou w itilize l jan w bezwen l lan. Ok, ou kite l fè 3 jou nan frijidè, aprè sa, ou retire l. Lè w fin retire chou a, ou mete l tranpe nan dlo, jistan glas lan fini sòti ladan l. Aprè sa, ou prepare l pou w kapab fè siga lan. Ok, ann pati. Sa se diri nan, vyann, tout bagay. Ou kapab fè l avèk vyann sèlman oubyen ou itilize diri, vyann avèk tout lòt bagay ke mwen te di yo. Ou mete pèsi, tout sa. Ok, kounye a la, sa se chou m nan, ok. Sa se chou m nan. M ap mete chou a sou plato a. Ok, m ap retire mitan fèy chou an. Ok, la. Kounye a sa, mwen retire l, ok. Mwen retire l paske m p ap ka plwaye fèy chou an. M pati pou sa. Ok, kounye a ou kapab, nou kapab remake tout fèy chou m yo fin ouvri, m separe yo, mwen retire sa yo ladan, ok. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap pran chou m nan. Ok, m pran chou m nan, mwen ouvri l. Epi mwen mete diri a oubyen vyann, nenpòt sa w ap mete anndan an, ou mete l. Ok, sa fè m pa mete tomat nan sa, se paske m gentan remake diri m nan twòp. Ok, m gentan prepare twòp. Kounye a mwen pa mete tomat ankò. Nan sa, ou pral wè gen yon pakèt k ap rete paske m pa fè anpil. M panse anviwon 4 oubyen 5. Ok, kounye a m ap plwaye. Ok, m ale la. Ok, m pran rès la, mwen plwaye l. Ok, jan n ap gade la, se konsa sigarèt mwen an sòti. Ok, kounye a m prale pou yon lòt ankò. M pran yon fèy ankò. Mwen mete, m mete kantite ki p ap, ki p ap deranje fèy chou an, paske si w mete twòp li pral ouvri pandan l ap bouyi. Ok, la m fèmen l ankò. Ok, m fèmen l. Epi mwen plwaye l. Ok, se konsa yo sòti. M ap fè l avè nou paske li pa anpil, ok. Yo pa anpil. M ale ankò, m mete diri. M fèmen, ok. M pran pwent sa, ou kapab mete, ou kapab fèmen la, fèmen yon pwent nenpòt, nenpòt bò, ok. Ou fèmen yon pwent nan nenpòt bò. Men ni. M pran pwent sa, m voye l sou sa, epi m woule l. Ok. M ap kontinye toujou. Mwen ouvri fèy chou a, ok. Mwen mete. kòmanse plwaye. Ou wè jan m te di w lan, talè a m te fèmen nan bò sa, kounye a m fèmen nan bò sa, ok? M pran pwent lan, m voye l la, epi m plwaye. Ok. Ok, sa se dènye a. Pou dènye a, m ap fè menm jan toujou. Ok, mete diri. Vwala, chak sa m fè, m fèmen yo nan bò. Kounye a m ap fèmen nan bò sa. M pran pwent lan, m voye l la, epi mwen woule l. Ok? Se konsa li ye, ok? Men li trè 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 fasil. Ok, mes amours. Kounye a mwen fini. Ok, m te di nou m pa fè anpil, ok? Mwen anviwon 5, epi men rès la. Se sa k fè ke mwen pa t mete tomat ladan. Ok, chodyè m nan te pwòp deja, nou kapab remake li te kouvri. Sa vle di li te pwòp. Ok, kounye a mwen mete yo. Mwen mete yo ladan, ok. Mes amours, pou m mete siga mwen an bouyi, kisa m ap bezwen? M ap bezwen yon ti dlo cho. Pa bliye chou a se yon bagay ki rann dlo anpil, sa vle di ou pa bezwen mete anpil, anpil, anpil dlo kòmsi pou kouvri chou yo pou l kuit, ok? M ap bezwen yon ti dlo cho. Epi la m ap bezwen yon ti tomat pire. Ok, si m te mete tomat anndan yo, m pa t ap bezwen ajoute sa a ladan. Ou menm lè w ap fè l, si w renmen pat tomat, w ap ajoute pat tomat. Ok, m toujou di sa nan videyo m yo, m pa manje pat tomat, ok. Lè m ap fè sòs mwen, m fè sòs blan. Lè m ap fè legim, m mete tomat. Sa, kòm mwen ta renmen fèy chou m yo pran yon ti koulè, m ap ajoute yon ti kal nan sa. Ok, nòmalman, mwen ajoute l sou li. Ok, pa bliye, diri m nan te genyen sèl, li te genyen magi, li te genyen tout bagay ladan l. La, pandan m ap mete l bouyi a, m ap mete l bouyi, lè l kòmanse bouyi, m ap goute l. Si toutfwa li manke sèl, m ap ajoute yon ti sèl. Men pandan m ap mete l bouyi la kounye a, m p ap mete anyen ladan l. Ok, m ap sèlman ajoute ti dlo a, m p ap mete anyen ladan l. Ok, kounye a m ap ajoute ti dlo cho m nan. Ok, ou kapab wè m pa mete anpil, se konsa ke m ap mete l kuit. Ok, mes amours, jan n ap gade la, siga mwen yo prèske bon, ok. Nou kapab wè yo pa dewoule, yo rete jan m te mete yo a, se paske m pa mete gwo dife anba yo, kite m fè nou wè. Nou kapab wè, mete dife a byen ba anba yo, pou lè l ap bouyi pou yo pa deplwaye. Ok, jan m te di nou an, ret branche, lè l fin pare, m ap montre nou kòman yo sòti. Jan n ap gade la, sa se rezilta cigar de chou mwen an, ok. Li vrèman bèl, jan nou kapab wè l, li santi bon e m p ap ban nou manti, li gou anpil, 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 ok, mes amours. Li pa t pran anpil tan pou l kuit, ok, anviwon 15 minit, ok, paske ou konnen chou a plwaye diri an, fòk diri an kuit avan pou m etire l, ok. Li pa t pran anpil tan pou l kuit, ok. Si n te renmen videyo a, bay yon like, pataje, kòmante, di sa nou panse, ok. M renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!